Salut à tout moun k ap gade videyo sa. Byenvini sou chèn Pwoteje Sante w. E n ap pwofite raple w ke objektif Pwoteje Sante w se pou prevni maladi nan popilasyon an pandan n ap itilize kòm zam bon jan edikasyon. Kiyès nan vi l sa pa rive l menm yon fwa pou li tande yon bwi idwo-ayerik? Lè sa rive, li ba l anvi pou l ale alasèl 5, 6 ou 7 fwa nan pe de tan. Tout moun k ap viv pase pa yon epizòd dyare omwen yon fwa nan vi l kanmenm. Se poutèt sa, jodi a nou pote bèl tèm sa pou ou ki se dyare. Mwen swete w pran san w, pran tan w pou w ka konprann bèl sijè sa. Jodi a mwen pral eksplike w kisa ki koz dyare, kòman yo klasifye dyare, kisa ki fè ou gen dyare, epi kisa pou w fè lè ou gen dyare. Kouman nou te ka defini dyare? Èske l reyèl? Sa moun yo konsidere kòm dyare a, se dyare vre. Malgre otè w yo konn gen pwendvi diferan nan plizyè bagay, men pwendvi yo pa divèje pou definisyon dyare a. Otè yo konsidere yon moun gen dyare, se lè li evakye 300 gram ou plis de sèl nan yon jounen. Okontrè, twalèt la pa solid, sinon li likid. Kouman nou kapab klasifye dyare? Gen plizyè fason yo klasifye dyare. Yo klasifye l selon mekanism li, yo klasifye l selon dire li. An nou plis pale de klasifikasyon de dyare selon dire li. Selon dire a, dyare a kapab egi. Sa vle di, yon dyare ki fè mwens ke 15 jou oubyen mwens ke 2 semèn. Konsa tou li kapab pwolonje, lè li fè 2 a 4 semèn oubyen yon mwa. E li kapab kwonik lè li siperyè a yon mwa oubyen lè li fè plis ke 4 semèn. Pa bliye bay videyo a yon like, abòne e pataje videyo a yon fason pou plis moun kapab fè prevansyon de maladi yo avèk pwoteje sante w. Toutalè a nou te pale de klasifikasyon dyare a selon dire li, ki se dyare egi, dyare pwolonje e dyare kwonik. Dyare egi a li menm, li gen plizyè koz. Youn nan koz enpòtan se koz enfeksyez. Nan bon langaj kreyòl, enfeksyon. Koz enfeksyez la tou, li depann si se peyi devlope oubyen si se peyi an vwa de devlopman. Nan koz enfeksyez yo, nou genyen viris yo, ki se youn nan koz prensipal yo, pa egzanp, rotavirus, ki souvan nan timoun. Se li ki pi frekan nan timoun. Men, alèd de vaksen 2 mwa a 4 mwa, sa redui kantite timoun ki soufri dyare pa rotavirus. Se sa ki fè m ankouraje tout moun pou respekte vaksen timoun yo. Se pa sèlman timoun ki ka gen dyare pa rotavirus. Granmoun yo ka genyen l nan kontak dirèk avèk yon lòt moun ki atenn rotavirus la e si l pa lave men l. Men, si se peyi an vwa de devlopman, gen lòt koz tou ki toujou akonpanye, tankou entoksikasyon alimantè koze pa yon bakteri ke yo rele salmonèl. Nou jwenn bakteri sa sitou nan aliman ki pa kwit oubyen ki pa fin twò kwit, tankou volay oubyen zwazo, vyann, ze. Se poutèt sa, mwen konseye w, lè w ap bouyi ze, pou w kite l bouyi de 9 a 10 minit. Fruits de mer tankou pwason, krab, omar, elatriye. Li ka kontamine kridite oubyen legim. Avèk manje ki ta dwe konsève nan frijidè men ki pa konsève ladan l. Genyen tou Escherichia coli. Li toujou prezan nan vyann wouj, tankou vyann yo prepare hamburger yo, dlo kontamine avèk matyè fekal, tankou dlo sous, dlo rivyè, dlo rigòl, e menm dlo w ap itilize lakay ou ki pa dlo trete. Oubyen pa kontaminasyon kwaze ou endirèk. Pa egzanp, lè yon bakteri oubyen viris soti nan yon aliman ale nan yon lòt, swa atravè men w oubyen pa yon lòt materyèl, tankou yon selilè oubyen tablèt ki pa ta dwe nan kizin, ke w pa ta dwe itilize lè w an kontak ak nouriti. E pafwa tou, se akoz de kèk parazit tankou amibyaz. Kilè w ap konnen w gen yon dyare, se enfeksyon ki ba ou l? Si se enfeksyon ki ba ou dyare a, w ap toujou genyen fyèv. Paske fyèv ap toujou prezan depi se enfeksyon. W ap genyen doulè abdominal, sa nou rele vant fè mal nan langaj kreyòl la. Konsa tou, ou gen dwa gen vomisman. Se pa sèlman mikwo-òganism yo ki koze dyare egi. Genyen lòt koz tou, tankou efè advès a medikaman, sitou antibyotik. Gen dyare koze pa strès e dyare koze pa balonman, sa nou te ka rele gaz. Dyare koze pa antibyotik la, se lè yon moun ap pran yon medikaman pou yon patoloji kèlkonk, epi medikaman an ba li dyare kòm efè advès ou endezirab. Dyare koze pa strès la, li gen pou wè avèk sezisman. Konsa tou, li gen pou wè avèk angwas. Se pa san rezon, lè ou sezi, ou gen dyare rapid la non. Dyare pa balonman an li menm, li gen yon lòt ti non yo rele dyare pa gaz. Li relasyone avèk lè ou pa manje a tan. Konsa tou, li relasyone avèk yon seri de aliman ou konsome, tankou may moulen, chou, bwokoli, chouflè. E tankou chiklèt tou. Nou fin pale w de dyare egi ak tout koz yo, kounya nou pral pale w de dyare kwonik. Dyare kwonik lan, li lye avèk de patoloji. Moun lan kapab obsève steyatore. Nan langaj tout moun kapab konprann, se yon dyare ki gen grès ladan l, ki kapab akoz de yon kansè pankreya. Nou gen dyare motris, nan jan nou te ka di an bon kreyòl, se lè moun lan gonfle. Nou gen dyare pa malabsòsyon. Dyare pa malabsòsyon an, menm jan li pote non l, kote ke moun lan gen difikilte pou li absòbe nitriman an. Youn nan koz dyare pa malabsòsyon, se lè moun lan gen defisi an laktaz. Laktaz la li menm ki se yon anzim ki pèmèt nou absòbe laktoz. Se sa ki fè, gen de moun, li gen dwa fin bwè yon lèt oubyen nenpòt pwodui letye e se derive, epi aprè, li ba li dyare. Sa se paske nan lèt la, ou jwenn laktoz kòm sibstans. Alò, sik prensipal ki nan lèt la, e nou bezwen laktaz la kòm anzim pou ede nou absòbe l. Nan ka sa, alèd de defisi an laktaz la, ou vin gen entolerans o laktoz, ki ba ou dyare pa malabsòsyon. Youn nan ka dyare pa malabsòsyon kapab yon pwoblèm o nivo de antewosit yo. Antewosit yo, se yon seri de selil ki la pou fè absòsyon e ki twouve yo nan entesten grèl. Sa rive pafwa nan kèk patoloji, antewosit yo menm, yo pa kapab ranpli fonksyon yo ki se absòsyon de nitriman, sitou nan maladi selyak, maladi Crohn, e youn nan maladi ayisyen pap janm bliye se kolera. E m ap pwofite di nou tou nan ka pa kolera a, kote ke gen anpil fwa, moun lan genyen yon sansibilite o glitèn. M ap fè nou konnen tou, gen yon gran diferans ant dyare kwonik avèk dyare di konstipe. Diferans lan se ke dyare kwonik lan, moun lan toujou gen dyare. Men dyare di konstipe a li menm, jodi a moun lan ka gen dyare, epi lòt semèn li konstipe. Li gen dyare ankò, epi lòt semèn li konstipe. Sa ki koze sa plis, se sitou nan moun ki genyen sendwòm di kolon iritab. Ban m tou pwofite pale w de diarrhée du voyageur oubyen touriste. Se youn nan dyare moun prezante ase souvan. Diarrhée du voyageur la li menm sa l ye? Se lè pa egzanp, moun lan soti Etazini oubyen nenpòt lòt peyi, li rantre ann Ayiti. Nan menm moman li rive Ayiti a, oubyen lè li kite Ayiti li retounen nan peyi kote l te soti a, li kapab kòmanse genyen vant fè mal, epi sa ba l dyare. Nou konnen Ayisyen, li gen dwa menm panse se yon lòt pwoblèm li genyen. E pa mande Bondye, si yo te ba li manje. Li ka panse se moun ki ba l manje a ki mete yon bagay ladan l. Men, tout koz sa yo, se paske dyare di vwayajè la, antre 20 a 50 pousan moun kapab rive genyen. Keseswa moun nan ta soti nan yon peyi twopikal oubyen yon peyi tanpere, oubyen nan yon peyi kote ke nivo ijyèn alimantè a li trè fèb. Ann imajine n, yon moun ki soti nan yon peyi devlope, ki ale nan yon peyi tyè mond, ijyèn lan vrèman diferan o nivo de aliman ak bwason ke li ap genyen pou l konsome. Paske, se pa menm bagay, lè moun lan abitye manje nan yon seri de restoran de klas, avèk, antre anba dra, ban m fon ti chita la madanm. Selon koulè dyare a, gen yon lis patoloji ki relasyone avè l. Se sa k fè, m ap tou pwofite di w sa, menm si sa ta sanble dwòl, li toujou bon lè ou ale alasèl avan w flòch li, si se flòch w ap flòch li, li t ap enpòtan pou ou gade kisa ou evakye a. Pou si gen yon chanjman, w ap gentan rann ou kont de sa pi bonè. E, pa bliye, pi bonè se granm maten. Dyare a, depandaman de koulè li ye a, li vle di yon bagay. Pa egzanp, se pa menm bagay lè moun lan dyare li gen san, avèk lè moun lan dyare tou nwa. Oubyen, lè moun lan dyare li gen grès ladan l, oubyen lè li gen glè ladan l. Selon koulè dyare a, men ak kisa l relasyone. Si dyare a gen koulè jòn, li kapab lye avèk yon maladi nan pankreya. Lè sa, w ap gen steyatore, ki se lè dyare a gen grès ladan l. Konsa tou, li kapab lye avèk maladi selyak oubyen enfeksyon entestinal. Si dyare a gen san ladan l oubyen li wouj, pwoblèm lan kapab nan tib dijestif siperyè, tankou lestomak la. Konsa tou, pwoblèm lan kapab nan tib dijestif enferyè la, tankou entesten yo. Sa yo rele trip nan langaj kreyòl la. Li souvan koze konstipasyon. Oudimwens pwoblèm lan ka nan rektoum lan oubyen anis lan, epi li kapab koze emowoyid. Koulè wouj la, anpil fwa pa mande w pou enkyete w pou sa. Si w konsa, pa egzanp, si w konsome bètrav, alèd de betalayin lan, ki se youn nan pigman ki nan bètrav la, olye pou l ta degrade, li absòbe. Si w ta wè twalèt la wouj apre 48 èdtan, sèke dijesyon trè lan. Men sa, li pa yon danje pou sante w. Si dyare a gen koulè blanch oubyen gri pal, pwoblèm lan kapab nan fwa a, tankou siwoz di fwa. Oubyen, li kapab nan vezikil bilyè la, sa ke Ayisyen konn rele fyèl la. Si dyare a gen koulè nwa tankou chabon, sa nou rele melena nan tèm medikal, se swa se yon moun ki ap pran yon medikaman ki gen fè ladan l, swa li te gen yon anemi oubyen moun lan te gen yon lòt patoloji. Oubyen tou, pwoblèm lan gen dwa nan lestomak la oubyen özofaj la. Si dyare a gen glè ladan l, pwoblèm lan ka se yon kolit ilserez oubyen maladi Crohn. Si dyare a gen koulè vè, gen dwa se kèk bagay ou manje oubyen kèk medikaman ou pran. Konsa tou, nou konn wè bebe yo, nan 2 premyè semèn yo, yo konn twalèt vèt. Ou ta dwe respekte règ dijyèn de baz yo, tankou lave men w plizyè fwa pa jou, avan w prepare manje, avan w pase a tab e aprè w sot nan twalèt. Lè ou achte legim, ou ta dwe asire w ke yo byen netwaye e byen lave. Lè w ap fè manje, asire w ke w byen lave men w, sitou anba zong ou. Sa ki gen pou wè ak selilè yo, Lè w al nan twalèt, ou ale ak selilè a. Ou gen dwa lave men w se vre, men w pran selilè sa a, ou pase a tab. W ap manje, selilè a nan men w. Lè sa a, li posib pou kontamine pwòp tèt ou. Evite kontaminasyon kwaze. Egzanp, Lè w ap koupe yon vyann poul oubyen yon lòt tip vyann, ou pa ta dwe itilize menm planch sa oubyen menm kouto sa pou lòt bagay, tankou vejetal. Evite chofe manje de fwa. Yon manje ki te nan refrijeratè ou frijidè, ou retire l, ou chofe l, ou pa ta dwe remete l. Dezenfekte refrijeratè ou souvan. Lè w ap kwit manje, asire w ke manje a byen kwit, sitou vyann yo. Ou ta dwe toujou pran bagay pou byen idrate w, tankou kèk aliman ou bwason pou konpanse likid w ap pèdi yo. Sitou pou timoun piti ak granmoun. Pa bliye bwè dlo tanzantan. E, olye ou manje anpil yon sèl fwa, pito ou manje ti kal pa ti kal detanzantan. Ou ta dwe konsome soup, bouyon ki pa gen anpil lwil, pwason, de preferans pwason blan, pòmdetè, kawòt, diri blan, pòm, pwa, fig bannann, diven wouj. Li ta toujou bon pou w redui nan konsomasyon aliman ki gen anpil laktoz ak anpil sik, gazez, aliman ki gen anpil grès tankou pwodui fri, mayonèz, kafe ak tout bwason ki genyen kafeyin, fwi, sof sa nou sot site yo la, legim, sòs tankou ketchup, barbecue, aliman rich an fib tankou pen entegral, nwa. Kridite, aliman ki bay gaz tankou may moulen, chou, bwokoli, chouflè, elatriye. Redui tout aliman ki ka irite entesten an. Evite fè otomedikasyon. Sa vle di, pa pran yon medikaman nan men yon fanmi w oubyen jis achte l pou w bwè san se pa yon medsen ki preskri w li. Paske, ou pa konnen ki tip de dyare w genyen. Epi w pran yon antidyareyik pou w kanpe l. Ou ka toujou pa gen sentom lan. Men, patoloji a toujou la. E, li ka vin pi konplike. Pa bliye nou te pote tèm sa pou ou ki se dyare. Pataje videyo a avèk yon frè w, yon sè w, yon zanmi w. Konsa, ansanm, n ap pwoteje sante n. E lòt semèn si Dye ve, n ap pote yon lòt videyo pou ou.